N ap kòmanse bilten nouvèl sa avèk dènye aktyalite sou tanpèt twopikal sa ki jodi a tounen yon siklòn, yon siklòn kategori 4 k ap frape zòn Karayib la. Yon glisman teren lakoz 3 moun mouri ann Ayiti, epi plis lapli ap kontinye tonbe anba gwo van siklòn Melissa. Otorite nan tout Karayib la t ap prepare tèt yo pou plizyè jou gwo lapli akoz Melissa ki vin tounen yon siklòn kategori 4. Tanpèt twopikal Melissa a vin pi fò kounye a la. Li vin tounen yon siklòn kategori 4 ki pwisan. Melissa pote anpil gwo lapli, inondasyon mòtèl ak gwo glisman teren ann Ayiti ak plizyè peyi nan Karayib la. Ann Ayiti, yo rapòte omwen 3 moun te mouri e plizyè douzèn lòt te blese aprè gwo lapli ki te deklanche glisman teren ak inondasyon sibit ki te detwi kay ak rekòlt nan rejyon sid ak lwès peyi a. Plis pase 5000 moun te deplase e inondasyon te anvayi eben, anpil wout nasyonal, wout enpòtan yo, koupe kominote yo ann antye e kite gwo pàn kouran e pàn kominikasyon. Sou tout rejyon Karayib la, sistèm depresyon atmosferik sa ki rele Melissa, ki ap deplase dousman, te devaste tou yon pati nan peyi Jamayik ak Repiblik Dominikèn, kote ke plis pase 700 kay te domaje e plizyè milye moun te evakye. Efò sekou yo kontinye ap fèt pandan ke tanpèt la ap frape nan zòn nan, yon tanpèt ki ta sipoze bay jiska 40 pous lapli nan kèk zòn. Siklòn Melissa menase tou lòt kominote ak dlo k ap monte men wotè, pèt rekòlt e li vin kreye izolasyon nan kominote ki nan zòn afekte yo ki koupe ak rès peyi yo. Otorite yo ap ankouraje rezidan yo pou yo chèche abri epi prepare pou kondisyon ki menase lavi yo, paske yo prevwa gwo lapli ak inondasyon k ap dire pandan plizyè jou k ap vin la. Ajans sekou yo ap reponn ak ijans yo epi y ap fè posib yo, men aksè yo rete difisil nan anpil zòn ki yo menm afekte. Se toupre Pòtoprens ke 3 moun te mouri nan yon glisman teren, kote ke meteyolojik yo nan Sant Nasyonal Siklòn Etazini yo prevwa jiska 20 pous lapli atravè peyi Jamayik, Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Yon siklòn ki ankò yon fwa ap frape peyi Dayiti, sitou nan zòn sid lan, e yon siklòn ki vin rive nan nivo kategori 4. Ann Ayiti, ajans pwoteksyon sivil peyi a te anonse lanmò yo, men li pa t bay okenn detay sou okenn lòt domaj. Nan Sent Sizàn, yon kominote nan nòdès peyi a, yo rapòte rivyè Sent Marten te anvayi bouk yo epi detwi plizyè kay, avèk yon pon tou ke l te kraze. Nan Repiblik Dominikèn li menm, lekòl yo ak biwo piblik yo, biwo gouvènman yo, te fèmen depi vandredi akòz siklòn sa, epi prèske mwatye nan pwovens peyi a afekte e yo anba yon alèt maksimòm. Ajans meteyolojik lan te bay yon avètisman pou gwo lapli ak inondasyon sibit k ap fèt nan peyi Repiblik Dominikèn. Gloria Ceballos, direktè Enstiti Meteyolojik Dominiken an, te di nan yon pòs sou rezo sosyal li ke tanpèt la t ap vin pi fò pou l vin tounen yon siklòn kategori 4, yon siklòn kategori 4 ki rele Melissa ki nan moman la kontinye ap fè gwo ravaj nan zòn Karayib la. Se konsa ke nou jwenn tou ke konseye prezidansyèl Leslie Voltaire ak Fritz Alphonse Jean, ansanm ak minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Paul Antoine Bien-Aimé, ansanm tou avèk minis Sante Piblik ak Popilasyon an, Bertrand Sinal, eben yo te rann yo nan Sant Operasyon Ijans Nasyonal ki andedan Direksyon Jeneral Pwoteksyon Sivil la, ki li menm twouve l nan Klèsin. Nan jounen samdi 25 oktòb ki sot pase a la, ofisyèl yo te patisipe nan yon pwen de près konsènan pasaj ouragan Melissa a nan peyi a. Nan okazyon sa, minis Paul Antoine Bien-Aimé nan non premye minis lan te deklare ofisyèlman alèt wouj sou depatman Sid la ak depatman Grandans lan, ki se 2 depatman prensipal ki sible pa Melissa ki deja vini tounen yon ouragan kategori 4. Konseye prezidan yo mande popilasyon an pou yo pran anpil prekosyon pandan pasaj Melissa a nan peyi a. Yo te tou pwofite okazyon an pou fè konnen ke Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, KPT a, pran tout dispozisyon pou akonpanye pèp la nan moman katastwòf la kote ke siklòn nan ap koze anpil dega. Selon direktè jeneral pwoteksyon sivil la, Emmanuel Pierre, selon tou yon responsab nan inite idwometeyolojik peyi a, Marie Carmelle Valcourt Chéry, epi previzyonis Wilner Polydor, siklòn Melissa ap pote anpil lapli ak van sitou nan gran sid peyi a pandan kòmansman semèn sa. Patisipasyon Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an nan pwen de près sa pou pasaj ouragan Melissa nan peyi a konfime volonte Leta pou toujou kanpe bò kote pèp la nan tout moman difisil ke l ap travèse a. KPT ak gouvènman an deja ap travay sou yon dekrè pou kapab toujou byen jere ijans nasyonal yo, selon yon nòt pou laprès ke KPT a te mete deyò. Nou pral gade sitiyasyon avèk siklòn Melissa, n ap raple w ki tounen yon siklòn kategori 4. Ebyen, siklòn sa frape bokou plis nan zòn sid avèk lwès peyi Dayiti, men kanmenm n ap fè yon ti rive nan lakou Okap Ayisyen ansanm avèk kolaboratè nou, jounalis Orelus Ernst ki sou plas. Bonswa Orelus, atravè liy telefòn nou, nou pral eseye gade ansanm avèk ou tanperati an dabò, epi kijan Okap ap bouje jounen jodi a la. Mèsi konfrè nou Valerio Saint Louis, mèsi a tout zanmi ki an kèlke sòt konekte nou nan lè sa. Ebyen, Kap Ayisyen, li leve avèk yon tan ki vrèman fwa. Lòske nou di tan vrèman fwa, se ke pa genyen solèy, donk de tanzantan gen ti lapli ki ap tonbe. E sikilasyon nan Kap Ayisyen, li vrèman ap fèt trè byen. Men, donk, selon deklarasyon kèk manm nan katèl majistra, e espesyalman Patrick Almonor, li te fè aske pou popilasyon an kapab rete trè trè veyatif avèk tanpèt twopikal Melissa. Trè byen, yon tanpèt twopikal ki jodi a se yon siklòn kategori 4, byen ke l pa frape Le Grand Nord twò fò, men gen lapli nan moman an la, pa gen solèy, men lapli a kanpe nan moman an? Non, pa gen lapli. De tanzantan gon ti sèren, men pa gen lapli, donk pa gen solèy ditou. Sa fè anviwon 3 jou, moun Okap ou ankò moun nan lan. Donk se konsa sitiyasyon li ye nan nò peyi a. Yon sitiyasyon ki tan byen ke mal. Nou pi miyò ke lòt zòn yo. An nou pale kounye a la de vil Okap. Vil Okap enterese nou, se kanmenm yon gwo vil. E dezyèm vil peyi a, kijan sitiyasyon an ye, sikilasyon an, gen moun ki plenyen de Okap yon ti jan sal, daprè sa yo di. Èske toujou gen fatra nan lari a? Nou konnen gen yon nouvo majistra alatèt meri an. E kijan sa ye? Èske minisipalite yo ranje zafè fatra yo nan lari Okap e sikilasyon vi Okap la kijan l ye? Ba nou yon ti ide, piske nou nan telefòn nou pa ka wè a zye nou, men kanmenm fè nou santi anbyans lan nan zòn Okap Ayisyen. Alò, jiska prezan, fatra nan vil Kap Ayisyen, nou kapab di, donk, sa tounen yon adrès, oke? Sa vle di ke, donk, si w ap mande yon moun pou vin rankontre avè w tèl ou tèl ou tèl zòn, ou kapab di, donk, ou kanpe devan tèl pil fatra. Malgre avèk chanjman ki genyen o nivo minisipalite la, men jiska prezan pa gen yon gwo chanjman ki fèt bò kote lari Okap e bò kote popilasyon kapwaz lan sitou. Donk sikilasyon an maten an la, prèske veyikil, machin, tou sa, yo ap woule, men mesye ti moto yo ki ta paske donk lameri avèk lapolis pa fè aske pou kapab rive nan santre vil lan. Lòske nou pale santre vil lan, rive nan ri 18 L ou ankò sou plas ri 18 lan, donk yo pa asèpte e mesye yo pou yo menm se sa ki plis enpòtan pou yo rive nan kè vil lan e lè sa yo estime ke trafik lan li yon ti jan plizoumwen konfòtab pou yo. E donk maten an la, e mwen menm e prensipalman donk mesye BI yo te fè yon tantativ sou mwen, e kote ke pandan ke m t ap pran kèk imaj pou Tele Imaj avèk Sak Nouvèl lan, ebyen mesye yo te pran telefòn mwen nan men m, yo te gade pou wè èske mwen pran imaj yo, aprè yo te remèt mwen telefòn nan, men te gen yon BI ki se Brigad Dentèvansyon, ki se yon kò ki fè pati de polis nasyonal lan, mesye yo te pran foto m, men nou gentan fè anpil kontak. E mesye UJNH yo, ki se Union des Journalistes du Nord, talè konsa pral fè sòti yon nòt pou kapab di ke yo pa asèpte ajan DDU sila yo, donk lòske jounalis yo ap egzèse metye yo. Toutafè. E Anso Elus, donk sa vle di ke se te yon ensidan k rive la, donk nou pa t konn sa, mèsi paske w ap fè nou konn sa. Donk ou te, yo te entèsepte w, te pran telefòn nan menm nan men w, zouti pou travay la, yo te pran l nan men w, donk yo remèt ou li, erezman. Rezon an se paske yo pa vle w filme e jan sitiyasyon an ye, yo pa vle montre bagay la jan l ye a, èske se sa? Bon, jeneralman se sa, men mwen menm mwen te pale avèk polisye a, mwen te di l ke donk m pa pran imaj ki yon ti jan endesan, se vre mesye yo t ap frape mesye manifestan yo, donk se tout dwa ke yo gen pou yo kapab manifeste, se vre, mesye sa yo bay anpil pwoblèm, mesye moto 3 wou yo, men li pa oblije se. Oblije ap bay gwo kalòt, gwo zoklo, ou konprann? Donk sa yo, se bagay ki ta sipoze rejte nan sosyete an. Men nou konnen sitiyasyon peyi an, fason ke li ye la, donk pa gen yon gouvènman ki lejitim. Donk mesye sa yo fè. Trè byen. Ernso Relus, n ap di w mèsi anpil pou repòtaj sa ke w fè ansanm avèk nou via telefòn. Nou wè kominikasyon an ti jan ap deteryore. Men nou vle rasire w ke Tele Imaj avèk Men Sak Nouvèl kanpe dèyè w avèk tout fanmi jounalis medya yo, piske se travay ou ke w ap fè, ou gen dwa fè travay la, ou gen dwa a enfòmasyon, ou gen dwa a chèche enfòmasyon, ou gen dwa pataje enfòmasyon. Mèsi pou sa, rete kanmenm an sekirite epi pwoteje tèt ou. Mèsi depi Kap Ayisyen sou plas ansanm avèk nou, kolaboratè nou Ernst Orelus. Ernst, mèsi anpil. Mèsi konfrè nou Valerio Saint-Louis, mèsi avèk Tele Imaj de Sak Nouvèl lan. Donk nou espere ke yon lòt okazyon n ap bay plis detay sou sitiyasyon vil Kap Ayisyen. Lòt volè nan aktyalite a, Polis Nasyonal Ayisyen an rapòte ke l te fè yon gwo operasyon nan dat 25 oktòb nan lokalite ki rele Dezam nan depatman Latibonit lan, nan kad efò lapolis ap fè pou rekipere teritwa gang yo okipe. PNH la anonse ke l te fè, te arive netralize plizyè moun, pami yo youn nan manm enfliyan nan gang Taliban nan ki te blese mòtèlman, daprè deklarasyon lapolis. Moun nan ke yo te netralize a se Aydens Louis, ke yo konnen plis sou non Varye. Li te yon manm aktif nan gang Taliban an ki te dirije pa yon sèten Jeff Larose. Varye, se ti non jwèt li, ti non bandi li, te blese mòtèlman pandan yon echanj tire ak ofisye lapolis nasyonal yo, pandan ke plizyè inite t ap entèveni pou demantle yon baz gang nan komin Dezam. Pandan operasyon sa a, lapolis te konfiske fizi ak katouch, epi PNH la deklare ke Aydens Louis te yon menas pou repiblik la epi l te deja ap mennen aktivite kriminèl, patikilyèman nan rejyon Kanaan. Lapolis la afime detèminasyon li pou l elimine gwoup teworis yo epi li bay yon avètisman klè, Nenpòt moun ki patisipe nan aktivite teworis, PNH ap pouswiv ou. Nenpòt moun ki enplike nan aktivite sa yo, PNH la pral trake w. Enstitisyon lapolis la reyafime misyon li pou l reprann kontwòl tout teritwa epi li asire ke patwouy yo ap kontinye jiskaske sekirite a retabli. PNH la soti avèk yon nòt de près kote ke li deklare zewo tolerans pou gang yo, pandan ke PNH la li menm ap eseye reprann teritwa yo nan zòn Latibonit. Nou pral rejwenn sou plas nan Latibonit la jisteman Désir Venès ki pral ba nou plis detay sou kesyon gang yo ak dènye aktivite lapolis fè nan zòn sa. Désir Venès, bonswa. Bonswa Valerio, bonswa ak tout zanmi telespektatè Tele Imaj ki trè kontan pou nou rejwenn yo nan segman enfòmasyon sa pou pèmèt ke yo konnen kijan depatman Latibonit.